Demach nou an pa kòrèk. La kounye a pou n al rantre nan yon kad politik. M pa gen wouraj politik, m pa gen bagay sa paske mwen se yon mizisyen. Mentnan, aprè la marche, an al la kounye a. Wi. Les réactions, sa yo te ye? Les premières réactions. Bon, les premières réactions, se te ekstwòdinè, atis yo fè yon bèl bagay, nou te dis, nou te dat, paske pa m di w, pa t gen tout renmen Jovenel sa tou non. Non, pa t gen tout renmen Jovenel sa yo non, k ap pale la, nèg k ap met tèt yo deyò la, alepòk, se te kache tout nèg t ap kache. W ap pale Bicha? Oh, tout nèg nèt. Te kache, tout nèg te nan kache nèt. Pami, oh. Tout nèg te nan kache paske yo t ap kritike Jovenel. Tout nèg k ap met tèt yo deyò, èske Bicha te nan kache? Toutalè, men nòmalman, tout moun te nan kache. Bicha te gentan lage Jovenel? Oh, oh. Non, m pa di misye lage Jovenel. M pa di misye, tande, m pa di misye, m pa pral di ke misye lage Jovenel. M pa ta pral di sa. Men m di w, il n'a pas su être courageux pou l di tèt li, jan w wè l ap bat lestomak li, ah, mwen, ah, je suis derrière, sa se le comédien qui parle, m pa gen pwoblèm a sa, m pa gen pwoblèm. Men jiskaprezan, ou konprann? Non, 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 Bicha, nou pa fè konfwontasyon. Non. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Non, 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 non. Non, nou pa, non, nou pa, nou pa. Men se sa, mesye, se sa. Non, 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 non. Lè misye t ap pale a, m pa t la. Bicha, non, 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 tann, tann, Bicha, Bicha. Non, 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 Bicha, ann kite, talè, talè. Non, monchè, non, monchè, non, non, non. Non, non, Voye la, voye la, non, non. Mezanmi. Non, tann Tito fin pale. Non, gen règ. Non, tann Tito fin pale. Bicha, talè, talè, talè. Ok. Ann pa fè dezòd. Ti Joe chita. Poko mouri. Non, non, non. Ti Joe, Ti Joe chita. Wè, Ti Joe te la. Wè, Ti Joe te la. Maten Deba ap fè. Kominikasyon an pa bon non. Tout va mal. Eben. M di prezidan, jan w ap pale a l pa bon non. Paske yon peyi pa ka nan sa a la a. Epi kounye an, pou premye bagay w ap pale, chak fwa moun yo pale de ça va mal, yo santi ke kominikasyon pa, men menm pèsonèlman, j'avais un problème avec la communication. Non, te gen pwoblèm kominikasyon. Dayè se kominikasyon ki manje Jovenel. Bon, vwala. Donk sa vle di ke pou mwen menm, pou mwen menm, mwen te di misye sa, mwen di misye, men prezidan, tande, tout prezidan ki monte, yo deja konn kisa k pral jete yo, wi. Swiv pou n wè. Ann fè yon ti rale mennen vini. Preval, pawòl tafya. Pawòl tafya, wi. Sa toujou sou. Sa toujou sou. Kaka kleren. Aristide, jiska prezan n ap chèche ti moun misye te pile nan pilon an kòm kriminèl. Pa gon moun ki janm pote plent. Jiska prezan. Michel Martelly, vòlè. Petro Caribe. Jovenel blofè. M di misye tout prezidan, depi y ap travay, depi w kòmanse pral gon prezidan, yo deja anonse w, yo deja ba w pwofil ki pral jete w la. Yo ba w yon tag ki pral jete w. Paske, pa bliye, Bicha fè kominikasyon, mwen m fè maketing. Donk, kèlkepa, men menm mwen gen djòb pa m ke m fè. Misye se kominikatè nan palè, misye gen djòb kòm konsiltan, eksetera, patati patata. M pa gen wouraj politik, misye, m se yon mizisyen. Mentnan, m di prezidan kominikasyon an pa bon, tout va mal. Jan w ap pale a li pa bon. M di misye gouvèneman an, m pa konn, lè sa se chanje minis sou minis, ou sonje bagay yo. M di misye men ou pa enspire pèsonn konfyans, pèsonn moun pa vle pale avè w. Mwen di misye, ou gon pwoblèm nan antouraj ou, fòk ou jere l. Mwen di misye kominikasyon fòk ou jere l. Bon, anfèt, sa se byen malere ke n ap pale de sa, men paske li fè mal kòmsi pou pale de bagay sa. Eskize, ban m poze kesyon sa Ti Joe sou menm sa w ap di a la. M pa vle pèdi fil. Non, se sou menm sa w ap di a. Ki atitid prezidan, ansyen prezidan Jovenel pa rapò avèk tout pwopozisyon sa yo ke w ap eseye fè l? Toujou wi. Toujou wi. Paske prezidan Jovenel se te yon nèg ki te toujou montre m ke l te trè respekte desizyon m. Li te toujou trè respekte nou tout. E lè gen de bagay li te konn ap di, li te konn di l devan nou tout avèk fèmete. E nou menm lè nou te reponn li tou, li te toujou souke tèt, li te toujou tande. Men fò m di w tout, se tout prezidan dayè. Yo tande w, men sa pa vle di yo pral aplike. Paske yo fèmen nan yon bil. Yo fèmen nan yon bil, yo gen antouraj yo, yo gen bagay pa yo, yo gen wouaj pa yo. Paske w ka fin pale avè l epi ekip li kounye a vin Vwala, vwala, regonfle l epi se fini. Pi gwo pwoblèm yon prezidan genyen, se moun ki nan antouraj li ki bezwen yon plas espesyal nan zòrèy prezidan. Donk, oke. Mentnan, pandan bagay la ap fèt, atis yo di, kèt mesye, fò nou di peyi a pa bon, fò nou di. Litij la kòmanse depi la, paske gen de nèg ki te totalman apolitik, yo pa vle antre nan politik. Gen de nèg kounye a ki pro, gen de nèg ki nan opozisyon. Deja gon match ki pa fèt, paske te gen altèkasyon deja ant Bicha e yon atis koni, yon rapè, ki te genyen deja, ki te mal kòmanse, bagay la mal kòmanse, gen de moun k ap rale kò yo, etsetera. Se pa yon movèz choz kanmenm, nou p ap janm gen menm opinyon. Non men, byen si, byen si, byen si, jiske la, mwen menm, kòm lidè, mwen vin kòmanse rantre nan medyasyon sa a. M kòmanse kòm medyatè pou m ap di, ok, pa gen pwoblèm, ou mèt pale, ou menm ou fin pale. Se nan sa Bicha sot di a, m wè l cho, l ap pran nòt, l ap di sa, men se te pa sa. Donk se sa k te pase sou tab la. Misye ap jwe wòl pa l la, men m ap jwe wòl pa m nan. Paske Bicha li menm, li te vini antanke moun ki t ap, ki te nan palè, k ap travay pou yon misyon. Mwen menm, mwen te la kòm atis ki t ap defann atis yo, ki te vle ke atis yo prezante yon bagay a piblik la, yon altènativ a piblik la. Epi vwala. Reyinyon sa a. N ale, ekout mwa, n ap kontinye. Alò, alò, Difisil pou fèt, en? Altènativ la, paske bagay yo te kòmanse prale mal. Atann mwa, m ap vin sou ou. Non, bagay yo trè mal. Peyi pa bon menm. Nou vin antann pou nou pliz. Paske menm la ankò m te trè mal alèz, li vin pa t yon desizyon volontè de atis yo. Atis yo vin sanble de moun k ap pliz tout moun. Yo pa. E se sa k fè Martelly te ba l frap la e li koulan eh! Manman w! Men yo pa te, lòt atis yo pa t envite w? M te nan reyinyon an pou ke nou fè yon manifestasyon pou nou fè moun kole tèt ansanm. Li pa t gen kesyon de voye Jovenel ale. Donk si m desann al nan si m pa poze kesyon kiyès k ap finanse a pou kabouyay la pete anndan reyinyon an, m t ap desann nan manifestasyon, m t ap pran nan lanse negosyasyon yo. Non men w ka di kòb la paske Non, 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 non. Kòb ke m ka fè yon izin. Se pa al fè yon ti restoran Santiago non. Se pa fè lamanjay m ap regle. Bon lajan. M ta ka fè yon bon izin. Ok, pou te fè kisa? Pou m te kòmanse, e moun nan fò anpil. Ok. Pou m te kòmanse negosyasyon yo. Ok. Negosyasyon pou kisa? Pou ke chak dimanch pou m prezan, pran de pozisyon anfas Jovenel. Je suis du Cap. Lè m a yon nèg m avè w, Louko, nou nan yon machin, nou manke mouri ansanm, Savann Dezole. Machin nan pran dife avè nou. Pa gen moun ki konn sa, pa vre? Sa vle di ke Si m t ap mouri, m t ap mouri avè w. On moun ki, on moun ki atake Louko, w atake m tou. Paske sa m t al regle lakay ou a, se t on bagay nou pa menm ka di. Ou konprann? Donk, si m avè on nèg, m avè w. E sa k fè lè m byen avèk on nèg, ou mèt fèmen je w. E se la, lè Jovenel vin pèdi espwa nan Ti Joe a, m di, kèt mesye, kòman m pral defann piti a? Wi, men gon mo ki te bay, gon mo ki te di kanmenm. Paske kanmenm gon garanti ki te bay, donk si Jovenel pa la, e donk gon bagay ki pral jwenn. Mwen menm m pa t menm kòmanse negosyasyon, e sa k fè m pa t pran premye kout kòb la, ke sektè a te envite m. 100 nèg yo pa t menm konn bagay konsa. M di w m t ap, m t ap, m t ap, m gen kòb pou m ta fè yon izin. Talè, eskize Louko. Men nan demach w ap di a la Toto Bicha, paske ou t ap pale kesyon gen nou menm atis yo ki te estime ke bagay la pa t dwe ale a goch ni a dwat. Èske ofisyèlman n te antann nou sou kisa mach la te dwe ye? Paske Izolan li menm li te trè radikal nan pozisyon l lan. Menm si m te wè King Kino t on ti kras a goch a dwat, men èske lojikman mach la te pou on chanjman? Kino t ap laloz. T ap laloz. Paske se Izolan ki on ti kras kenbe pou l di lage pye w. Paske apre sa vin gen yon espès de konfizyon. Kisa fòmèlman ki te di nan rankont la? Èske n te di se yon bagay pou chanbade on sistèm oubyen pou radikalman voye Jovenel ale? C'était le mot. Oubyen pou kenbe Jovenel. Non. Il faut chambarder le système. Se te sa ki te mo dòd la. Chambarder le système. Chavire chòdyè a. Avèk ou Jovenel oubyen san Jovenel? C'était pas précis. C'était pas précis. Bagay la pa t presi ditou. Te gon laloz la. Non men, nou te gen dwa di tou ou pa ka chanbade sistèm nan avèk Jovenel. Avèk Jovenel, kòrèk. Fòk mwen se swa ap chanbade, chanbade nèt. Paske opozisyon, le discours de l'opposition à l'époque, se te chanje sistèm. E pa t wè Jovenel, donk nan sistèm ki la, se te chanje. E mwen menm mwen te di ke se sistèm nan nèt, se chòdyè a ki pou chavire, lave chòdyè a, remete l sou dife ankò. Se sa mwen m te di, se sa anpil atis te di. Ok, nan nòt la w ap remake, se sa k te di nan nòt la. Donk negosyasyon kòb la, ou panse se Ti Joe ki t ap mennen l? M pa kwè Ti Joe, m pa menm kwè Ti Joe jwenn kòb. Pou m onèt avè w, m pa menm kwè Ti Joe jwenn kòb. E se la m ap fache avè l, si l ta va pa jwenn kòb pou l al griye tèt li pou ryen. Enben Bicha, si w di w pa kwè l te jwenn kòb, gen kòb ki te bay. Non men se klè. Men tande, manifestasyon pa ka fèt san lajan. Brother, si m ap fè yon bann a pye dimanch si Dye ve la. Ou bezwen kòb. M bezwen kòb, fòk, fòk. Ou konprann? Non, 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 non. Deja nou pa fè konfwontasyon. Non. Ann avanse. Ann avanse, ann avanse. Non, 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 non. Non, nou pa, non, nou pa, nou pa. Men se sa, mesye, se sa. Non, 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 non. Lè misye t ap pale a m pa t la. Bicha, non, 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 tann, tann, Bicha, Bicha. Non, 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 Bicha, ann kite, talè, talè. Non, monchè, non, monchè, non, non, non. Non, non, non. Voye la, voye la, non, non. Mezanmi. Non, tann Ti Joe fin pale. Non, gen erè. Non, tann Ti Joe fin pale, Bicha, Bicha, talè, talè, talè. Ok. Ann pa fè dezòd. Ti Joe chita. Poko mouri. Non, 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 non. Ti Joe, Ti Joe chita. Wè, Ti Joe te la. Wè, Ti Joe te la. Maten deba ap fè ba yo. Ti Joe kite w fin pale, apre sa l pale. Tande, fò ti tan, fò ti tan, mon frè. Kite, kite Ti Joe fin pale. Fò ti tan, mon frè. Ti Joe, fò ti tan, fò ti tan, fò ti tan. Wè, Ti Joe te la. Nou va fè l ansanm. Li tann nou fin pale. Li tann nou fin pale, apre sa, donk li fin pale, ok? W ap tann Ti Joe, w ap tann Ti Joe fin pale, apre sa w ap antre. Pa gen pwoblèm. Non, non, pa gen pwoblèm. Non. Tande, lè w t ap bay, talè, talè, lè w t ap ban m frap mwen yo, ou pa t pale. M te ankese yo, m pa t pale. Trè byen, trè byen. E m te ba w lechan lib pou m pa enfliyanse w. Se vre, se vre, se vre. Pou m kite w pale. Men pa gen moun nan nou k ap fè manti la. Pa gen youn nan nou k ap fè manti la. Just ou t ap pale, kite m pale. Ou t ap ban m frap, m pa t la. Lè m ap pale kounye an, kite m pale. Kenbe bicha pou pa gen goumen. Non, ou p ap vin. Gade, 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 Bicha, sa Bicha vin fè la, sa Bicha, Bicha santi m ap rive sou li la, Bicha just antre la pou l montre kòmsi pou l gate bagay, pou l gaye moun nan. Pa gen bagay konsa. Non, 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 pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Ou sot ban m frap, ou sot ban m frap, m pa t dwe. Kounye an, m ap pale, kite m pale. Non, kite Ti Joe pale. Bon, Bicha, non, pa gen bagay konsa, m pa t la. Atansyon, Bicha, ou pa pale la. Non, m pa t la. W ap pale lè Ti Joe fin pale nèt. Ah, gade. Ou dakò? Gade. Pran kaye pou note. Louko. Ebyen, ok. Louko, tande, ban m di w. Lè n ap fè, lè n ap fè yon entèvyou, pa vre? Tande, lè n ap fè yon entèvyou, kèlkeswa moun ki nan entèvyou a, ke w ap pale de li a, li enfliyanse deba a. Se klè, se klè. Ok, dakò. Donk, kounye a, m ap mande Bicha, silvouplè. Kite estidyo a. Silvouplè, ret deyò pou pa enfliyanse deba a. Paske m pa ta renmen m ap di yon bagay pou a, a, a nan mikwo e pou gate sa m ap di a. Paske m pa k fò sa. Non. Ok, Bicha, al devan la. Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Non, w ap tande televizyon. W ap tande televizyon dèyè a. Wi, gen, gen, gen. Sa e sinema. Bay Bicha tout volim dèyè. C'est le comédien, c'est le comédien. C'est le comédien. C'est le comédien, c'est le comédien. Bay Bicha tout volim dèyè. C'est le comédien. C'est le comédien, c'est normal. C'est le comédien, c'est normal. Bon, se pa deba, pa gen pwoblèm. Mentnan. Wi, ou te di m Bicha fè deklarasyon nan radyo Zenith. Wi, premye moun ki pale. Li pa nan fè bagay. Premye moun ki pale. Oh wi, wi. E bagay, nou vle chambardement total. Ke nou pa vle dis. M di Bicha, sa w fè la? Nou di nou p ap pale, nou p ap fè entèvyou. Nou di nou pa pral nan pale a politisyen, bagay epi whatever, etc. Se nan menm sware sa ke nèg yo di m, prezidan voye rele m lakay li. Prezidan Martelly oubyen prezidan Jovenel? Non, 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 prezidan Jovenel. Ok. Aprè lamach? N ap pale lavèy. Non, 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 n ap pale lavèy. La nou nan vèy mach la. Mwen di mesye, nou te di ke nou pa ta pral kay pèsonn, nou ta pral rantre kote pèsonn, mwen lakay mwen. E dayè, prezidan pa t janm te envite m lakay li. Prezidan pa t janm te konn, m pa t janm te konn al kay prezidan. Nenpòt lè n ap wè, nou wè nan biwo l oubyen whatever, eksetera. Men, Poukisa se aswè a anvan mach la ke nèg y ap rele m pou yo di m ke prezidan ap rele m? Alò ke m fè 2 jou m pa wè nèg yo. Donk, se poutèt sa m pa t ale dayè. M pa t ale paske m te fidèl a sa nou te di a. M se yon nèg a prensip. Sa nou di a, nou di n ap fè A, B, mwen fè A, B. Paske sa se pa t yon desizyon ke mwen te pran, se t yon desizyon dekip ke nou atis yo ke nou te pran. Donk, osi senp ke sa. Mentnan, wi, ale. Mentnan, aprè lamach, gen tout reyaksyon yo, gen yon rekiperasyon ki fèt, ke se swa di kote de lopozisyon, oubyen di kote dè zatis. Nan ki moman ke w ap vin kwaze avèk prezidan Michel Martelly pandan ke w te anonse l ke w pral nan mach pou l te Non, mwen pa t ko rankontre avè l. Si misye se sou entènèt, wi, l di bagay li a. Pandan l ap jwe yon bal. Wi, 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 wi. Men lè nou vin rekwaze apre, misye di m tande, politik se konsa l ye. E frap politik la se konsa l ye, brother. Sa vle di ke ou fè sa, men m ap fè sa, ou te di m ou pa t al nan manifestasyon an, yo di m ou fache, yo di m manman w fache. M di prezidan, m pa fache pou nangèt manman, paske m ap di w sensèman, kòm atis, chak jou moun joure manman m. Sa depann sou ki ton e kijan, e kiyès ki di l, e kòman moun nan fè l, nan ki kontèks li fè l. Men la sèl choz, m trè fache paske m tande ke nou di ke m touche kòb pou m te fè manifestasyon an, se te pa le bi. W ap jwenn sa. Wi, egzakteman. Mwen di misye, e m te di misye sa a de non machin. Mwen di misye sa. Paske m pral eksplike nou yon bagay. Anpil moun pa konn istwa m avèk prezidan Martelly.